N ap di bonswa a tout zanmi, a tout Ayisyen. N ap di bonswa a tout Ayisyen ki Brezil, Ayisyen ki Chili, Ayisyen ki Mestik, Ayisyen ki Nassau, Bahamas, Ayisyen ki nan tout kwen peyi a. Jodi a, n ap di yon gwo bonswa a tout fanmi ayisyen ki nan tout kwen peyi nan mond lan. Jodi a, lajenès leve kanpe pou yo di yo goumen twòp. Lajenès di yo pa bezwen zam ankò. Lajenès deside depoze zam. Paske nan tout bout kwen, chak jou ou leve, se lajenès k ap mouri, se jèn fi, jèn gason k ap mouri. Jodi a, lajenès di yo pa bezwen zam ankò. Lajenès di yo goumen twòp. Gen anpil nèg ki save, gen anpil nèg ki chwazi itilize jenès la mal. Pou jenès la goumen pou yo, pou fè dè zak malonèt pou yo nan peyi a. Men jodi a, jenès la di yo p ap goumen ankò. Yo goumen, yo pa reyisi. Jodi a, jenès la di yo p ap goumen ankò, yo bezwen lekòl, yo bezwen pwofesyonèl, yo bezwen aprann yon metye, yo bezwen travay pou yo gon demen miyò. Paske jenès peyi nou an, jenès k ap viv ann Ayiti a, jodi a, li pa gon fiti. Li pa gon fiti. Nèg nan gouvènman an met tèt yo ansanm pou yo fini ak jenès la, kote nou gon jenès ki fin debwave. Jenès la di i p ap goumen ankò. Jenès la mande yon chanjman. Jenès la di i bezwen lekòl nan peyi a, i bezwen yon chanjman konplèt nan peyi a. Mwen menm, jodi a, m felisite lajenès k ap fè yon gwo travay, espesyalman nan vil Okap. Espesyalman nan vil Okap, lòt vil yo antyè, lajenès di yo p ap goumen ankò. Yo pa deside goumen paske yo goumen yo pa reyisi. Apre yo fin goumen, se yo k mouri. Apre yo fin goumen, menm moun ki te itilize yo, k ba yo zam pou yo mache fè dè zak malonèt la, se yo, se menm moun sa yo ki itilize lòt moun pou fè dè zak malonèt kontre yo. Jodi a, jenès la di l bouke. Jodi a, jenès la bezwen yon fiti. Jodi a, jenès la bezwen yon moun k ap panse pou li. Sa k pase Odma a jodi a, demen l ka pase yon lòt. Menm moun ki te itilize l la, se menm moun sa k ap voye tire ankò. Jenès la di l pa bezwen ankò. Li pa bezwen jan de mouvman sa nan peyi a ankò. Jenès la bezwen lekòl, jenès la bezwen pwofesyonèl. Jenès la bezwen inivèsite fonksyone byen nan peyi a. Pou tout jèn ki nan peyi deyò yo ka santi yo fyè dèske yo gon jenès. Jodi a, gen anpil jèn k ap soufri ann Ayiti, ki gen kòb nan men yo, ki anvi kite peyi a pou yo al fè yon etid nan yon lòt peyi, yo pa ka, yo pa gen enfòmasyon. Jodi a, m di tout jèn an jeneral, tout jenè, tout jèn, si nou bezwen fè yon aktivite pou nou kite peyi a, gen anpil moun ki la pou sa. Mwen m se yonn, nenpòt jèn ki bezwen kite peyi a, jis ekri m. Facebook, Messenger, sou sa li a, ekri m, m ap chwazi ede nou pou m ban nou enfòmasyon. M pa gen ajans, men m ka ban nou enfòmasyon kòman pou nou kite peyi a, paske nou gon peyi ki fin debwave. Nou pa gen jenès ankò. Jenès nou an fin ale. Men ti rès sa l gen la, yo di yo p ap goumen ankò. Y ap depoze zam. Jèn k ap pase mizè nan tout kwen peyi a, yo deside fè yon sèl. Yo deside fè yon kolaborasyon ak jenès Ayiti a pou yo di yo pa goumen ankò. Mwen menm, jèn lakay mwen, kote m soti, nèg yo di m yo p ap goumen ankò, y ap depoze zam. Paske yo goumen, yo pa reyisi, se yo k mouri ankò. Twòp jèn mouri, twòp sakrifis fèt sou jèn yo. Jodi a, lemond antye, nou mande pou nou gen yon lòt jenès Ayiti, pou nou gen yon lòt korekpi ann Ayiti. Lè sa n ap gen yon peyi. Menm lè nèg yo fin kraze peyi a, men nou pa fin mouri. Ti rès la k rete a. Ti rès la k rete a kanmenm n ap wè sa k Ayiti a. N ap wè sa k Ayiti a. Kote tout mond lan deja fin kraze, maladi anvayi tout mond lan. Men Bondye fè nou gras ann Ayiti, 85 pousan nou epanye nan tout sa k genyen pou pase nan lemond. Nou gen yon peyi ki bèl. Nou gen yon peyi kote gen de bagay kote anpil peyi pa gen. Nou gen yon peyi ki dous anpil. Ayiti cheri, se la m santi m te ka viv. Ayiti, se la m santi m te ka fè sa m bezwen nan peyi a. Men, nou gen yon gwoup salòp. Nou gen yon gwoup salòp ki nan peyi a ki pa deside pou moun viv nan peyi a. Gen anpil nèg ki nan tèt peyi a ki pa deside pou yon moun pale byen de peyi a. Gen anpil nèg ki nan tèt peyi a ki pa deside lè yon jèn ap fè pwogrè. Mesye, Jèn ki Chili yo ap soufri. Mesye, jèn ki Brezil yo ap soufri. Jèn ki Naso yo ap soufri. Jèn ki Mestik yo ap soufri. Yo anvi fè yon bèl pou peyi a. Yo anvi ede fanmi yo. Yo anvi fanmi yo mache byen nan peyi a pou fanmi yo alèz. Chak fwa n ap tire nan tout bout kwen nan peyi a, n ap tiye moun, nou menm ki nan peyi deyò, nou mal alèz paske nou gen fanmi ann Ayiti. Mesye, nou bezwen yon chanjman. Mèsi a jenès ki deside di yo pap goumen ankò. Yo konprann jwèt la, yo konprann reyalite peyi nou an jodi a. Mèsi, anpil respè mesye, anpil respè. Kenbe la pa lage mesye. Kenbe la pa lage. Kenbe desizyon sa, nou ap reyisi ak desizyon sa. Paske son sèl desizyon, e desizyon nou pran ti mesye, m ban nou respè, m felisite nou mesye. Tchaw, yon lòt fwa ankò mesye.